Kote ti nounous Widoo yo? Chose promise, chose due. Ebyen, mwen vin ansanm avèk videyo lwil ke m te pwomèt nou. M ap vin ansanm avèk pou nou lwil m t ap itilize nan tèt Liz la. Rete nan videyo sa, nou pral wè tout kisa m te itilize. Donk sa yo se ansanm de engredyan mwen pral itilize pou m kapab prepare lwil la. Ce sont des ingrédients naturels, des ingrédients ki rich an vitamin ki ap vrèman pote solisyon pou sa w bezwen an. Mwen genyen la kawòt, mwen gen kreson, mwen genyen pèsi, mwen gen jenjanm, kalalou, fèy lorye vè, mwen genyen fèy mant, mwen gen zaboka e mwen genyen la, ti nounous Widoo yo, clou de girofle. Sa yo se engredyan, mwen gen fèy womaren. Mwen pa genyen vèt la, mwen itilize sèch. Men si w gen vèt la, w ka itilize l san pwoblèm. Sa yo se engredyan ti nounous Widoo yo ki pral vrèman pote yon touch nan cheve a, ki pral idrate cheve a. M garanti w l ap ba w solisyon ke w bezwen an. La mwen itilize yon ti miksè, mwen pral mete tout engredyan m yo pou m fè l. Men si ou menm ou pa gen miksè a, w ap fè l nan blendè, asire w ke ou itilize, ou mete lwil, ou kapab mete lwil doliv ladan l paske ou p ap ajoute dlo ladan l, ok? Donk, se li menm sèlman w ap itilize. Men si toutfwa ke ou pa gen miksè a, ou pa gen blendè, oubyen ou gen blendè a, pa gen kouran, donk w ap jis graje kawòt la, w ap graje ni kawòt la, ni jenjanm lan, ni kalalou a, epi w ap itilize yon twal blan ou kraze rès fèy yo, ok? Donk, san pèdi tan, paske gen yon bagay yo rele moyen du bord, mwen menm pa gen anyen ki fè m pa fè yon bagay, m ap fè l. Kèlkeswa m pa gen sa, m ranplase l pa sa, paske il y a moyen du bord. Donk, aprè ke mwen fini, mwen blende tout ankò, sètadi de tanzantan n ap wè m mete, mwen pa met tout, paske ti miksè m nan piti, m oblije, se lè ke yo blende yo desann, epi mwen ajoute lòt de tanzantan m fè l konsa. La mwen ajoute kawòt mwen an, m ap fè de menm pou li. Donk, kòm etan done mwen pa t vle met plis, mwen mete sa ki deja blende yo, mwen ajoute li nan yon chodyè oubyen nan yon kastwòl. Epi kounye a, mezanmou, mwen pral itilize rès kawòt lan pou m kapab kontinye mikse l. N ap wè la. Mwen fini, mwen ajoute l nan chodyè lan. Kounye a, kisa mwen pral fè ti nounous Widoo yo? Donk la, kounye a, mwen ap ajoute rès womaren m nan. Pou moun ki Brezil, li rele alecrim. Epi kounye a, kisa m fè? Mwen ajoute yon tas edmi lwil doliv ekstra vyèj. Men si w vle fè plis lwil pou l dire w plis tan, ou kapab itilize yon bidon lwil doliv san okenn pwoblèm. Kounye a ti nounous Widoo, aprè ke li fin byen bouyi, li kwit, ou remake lwil ou a vin tou vè, ebyen kounye a kisa m fè? Mwen desann li, ou kapab kite l frèt epi pou kapab koule l pou pran lwil la. Men sèl bagay, pa jete ma, pa twò prije ma, paske se apati de ma m ap montre nou kòman pou n fè pomad la. Men nan videyo sa, mwen p ap vin ansanm avèk pomad la pou nou nan lòt videyo nan semèn nan, m garanti nou m ap montre nou kòman ke nou kapab prepare pomad la, ok? Sa se rès ma, se avè l mwen pral fè pomad la, ebyen mwen mete l de kote, n ap wè li gen ti lwil ladan l toujou, mwen jis pran yon pati mwen kite rès la. Donk kounye a ti nounous Widoo yo, aprè ke mwen fin koule lwil mwen an, n ap gade kòman ke l ye, ebyen mwen pral ajoute lòt engredyan ladan l. La mwen ap ajoute ladan li vitamin A, men ou menm ou kapab ranplase vitamin A pa vitamin E. La m ap ajoute lwil zaboka ladan l, kòm etan done ou te gentan mete yon moso zaboka, li pa yon obligasyon pou w mete l. Apre sa mes amours, la mwen ajoute lwil argan. Men depi w mete lwil esansyèl, lwil vitamin E, ou pa bezwen met tout bagay sa yo. Mwen menm mwen mete l, donk pou l kapab plis ba cheve a yon teksti, plis ba l volim, plis ba li fòs, plis idrate l, ok. Epi apre m fini mwen koule l. Apre ke m fin koule lwil mwen an, kounye a mwen itilize yon antenwa, donk mwen pral mete li nan yon resipyan. Fòk resipyan w lan, ou asire w ke li pwòp, ou sterilize l avan ke ou mete l ladan l. Ti bidon m lan li pafètman prè pou sa l pral fè a la, paske atravè de tèt li genyen an, k ap ede m, k ap ede m mete li nan tras la byen. Kounye an kòman ke w aplike l? Apre w fin lave cheve w byen lave, w ap koupe ti pwent yo. Men lè se pou timoun w ap itilize l, ou pa bezwen koupe pwent cheve timoun nan. Epi w pase l nan tras cheve a, ou byen masaye l. Pa bliye, timoun ki pou itilize l, timoun apati de 2 zan, 2 zan edmi. E cheve pèmanant kapab itilize l tou san okenn pwoblèm. Epi apre ke w fini mes amours, masaye cheve an, ou kapab pase l tou nan pwent cheve a epi w ap detire cheve a. Pandan w ap pase l, w ap detire cheve a, ou kapab pase l 3 fwa nan semèn nan. Ou mèt genyen alonj nan tèt ou, donk ou kapab itilize l ou pase li nan tras cheve a, m garanti w se pi bon rezilta ke w ap kapab jwenn. Cheve w ap fè chit, cheve w ap rache, cheve w ap degrennen, donk m garanti w w ap jwenn solisyon. Ebyen, mes amours, donk se sa ke m te pote pou nou jodi an. Pa bliye pataje videyo sa tout kote. Anfen nan semèn nan pou m kapab fè kont efò pou m pote pomad la pou nou. A la pwochèn pou yon lòt videyo, mwen renmen nou anpil.